Hello mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, se zanmi pa nou Jemi. Jodi a m vin avèk yon ti tèt videyo pou nou, pral gen koze. Alò, avan menm ke mwen kòmanse, m ap remèsye tout nouvo abòne m yo. Anpil love pou nou mes amours. Fanatik Fedna yo, fanatik Cyber yo, waw, nou fè kè m kontan. Anpil love pou nou. E nou menm ki te gentan la deja, menm love la ap toujou kontinye. E ou menm ki fenk tonbe sou ti videyo sa, pa neglije abòne, pa neglije pataje, pa neglije like. Ou pap regrèt, paske n ap pot plezi pou ou. Jodi a timoun se yon ti tèt prank, nou pral sekwe yon jenn gason. M akonpanye de baz mwen la, nou pral met plezi. Ebyen cheri m yo, nou pap pran tan, nou pral kòmanse. Kòman, ban m di w ta, si w pa renmen sa non, bagay m ap pataje avè w. Kounye a la. Sa k ap fèt la pitit? Talè, e pa pale m ap pale avè w la? Ou pa fè m bagay konsa, m granmoun m ap pale w di w ap pale avè m. Sa k ap fèt? M ap pale avè w de yon bagay. Pa fè m bagay konsa, m granmoun, pa fè m bagay konsa. Si m ap pale avè w de yon bagay, èske ou kòmsi la pou jan w fè l la, Kounye a la ou fè apèl, m pa konn kòman ou kounye a la ki apèl sa? Èske ou janm konnen m non granmoun ti bòt? M pa, e pa koze de granmoun ti bòt la. Pa fè m sa, bon pou nan m ap pale lè m fin pale w a di sa w ap. E pa bagay la, e pa konsa. Oh, sa se malèz vin rele. Ban m di w pawòl. Si m ap pataje avè w, e pa vre? E baz mwen w ye. Mwen deside, kòmsi pa, ok, pa egzanp, pataje yon bagay avè w, kounye a la, ou menm. M pa nan sitirans. Èske sa gen sitirans ladan l? Si pa gen sitirèz, pa gen vòlè. Sa pa gen sitirèz ladan l, Taso, sa pa gen sitirèz. Kòman prank lan? Pa fè m bagay konsa. M granmoun kounye a gade yon prank. Oh oh. Pa fè m bagay konsa. M tande l prale Orlando, yon bagay m ap di w wi. Kounye a gade m jis la, e jis nan chanm nan m ye wi. Kounye a m di konsa ban m rele w pou m di w sa. Pase lè moun nan, moun nan e lakay mwen li ye. Talè ma konnen, ma tande m konplis. Ma bezwen nan tout bagay. E bon, èske, an kèlke sòt. Enben, se yon bagay mal ou ta pral fè. Si w pa ta pral fè yon bagay mal. M pa ka nan yon chanm, nan chanm mwen ki se privacy m. Kounye a menm menm vin rele di kounye a wap fè sa, sa pa fè sans pou mwen. Talè Taso, èske se pa yon bagay m rele w, m di Bazo m gon bagay pou m di w wi, sa m pa kwè sa ni sa ap deranje, ni pwoblèm. M di w konsa sa ap antre nou 2, m konnen Didi pap janm pap janm ap toujou kòmsi pran sa mal tankou bagay. Enben w pa ka bagay, si w konnen l pap pran sa mal. Poukisa mwen menm m jis rele pou m rele pou m dechaje m, pou m ba w bagay, ou pa ka di konsa w pral nan yon fèt ou pral nan fèt. Ou pa ou pa rantre. Ki sans sa genyen? Sa pa fè sans. Ebyen Tachon, èske m pa di w ki bò m pral nan fèt la? Non, m pa Kote m prale a? Sa w ap di la? Kounye a m di Didi konsa, m ap rele Didi pou m di Didi men vwala, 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 mwen m pa okouran. M pa, kòmsi ou di m sa men m pa davi. Kòman w pa davi la? Sa vle di, a vle di pou, a vle di pa egzanp, menm yon ti sekrè ou pa ka, ou pa ka gade pou mwen, e sa w ye pou mwen? Ah, oh, oh. Kisa w ye pou mwen, Mado? Ah, paske m se matant ou, kòmsi pou m ap yo nan tout kawkaw. Bagay anpil. Oh. Padon koze. Didi. M tande fi a di m konsa, li prale nan yon fèt Orlando, bagay sa yo, oh li pap dò, li pap vini. M di pitit m pa nan sleepover. Paske mwen menm tou, ou tande moun, ou pa nan, m pa ka dakò e jèn fi, e ti demwazèl ou ye, ki ba ou pral nan yon fèt, ou pap vini. Sa kounye a m di konsa, kounye a m wè madanm nan soti pou l kale m. Kounye a m di konsa, ebyen, te mwen, m ap rele nan mwen menm, m di konsa, m ap rele Didi pou m di Didi sa. Kounye a l vini, li tèlman konnen, konnen sa l ap fè, li vin jis anndan chanm nan pou l pou l vin tande konvèsasyon m. Kòm, ebyen, bon m fin bagay ou, kisa w al di? Kisa w te di m? Kisa m te di w? Ou pa nan bagay konsa mwen ou sòti. Enben, m pa nan bagay konsa kounye a mwen menm, piske m konnen Didi se mennaj ou. M rele Didi mwen pou m pa nan, m nan sitirèz avèk a jenn fanm, m pa, e se ou wè m sanble yon granmoun ti bòt. Gadon zen. Bon, èske de bagay granmoun ti bòt moun ap pale la? Non, mwen, m se yon granmoun ki gen larezon. Se lakay mwen ye, m rele Didi, Pou m bagay. Bon, Titi, m ap pale avè w, men se chante w ap chante. E pa chante pou l chante ankò. Enben, e pa chante. W ap pase m, Titi. E pa chante pou l chante ankò. Oh. Non, si m rele w pou m di w yon bagay konsa. E pa chante pou l chante ankò. E pou l resite refren. Ou pa ka e chante w ap chante, ki sans sa gen? Sa pa fè sans, sa se malelve. Wi, m ap tande wi. Non, e pa ou ap tande monchè, non, ou fè m desi. M pa ka granmoun, m pa ka granmoun, e m granmoun nan tout kò m. M pa ka granmoun pou m rele w pou m di w yon bagay konsa, ou menm se chante w ap chante, e nan betiz w ap pase. Eben se sa menm, se sa menm, se sa menm. Non, eben, se nan betiz li ye, di si sa w ap di m nan la. Enben w pran m pou yon egare? Ah monchè. M mande w si w te okouran. Kisa? Non, m jis mande w si w okouran pou na te gentan, te gentan pou l sòti, pou na gon sèl, pran yon sèl fil, yon ti dam nan travay la pou na te gentan mare sosis a dominikèn. M pa konn kilè pou na te sou moun nan eta sa. Eben Tasoun, demwazèl la kisa l ye pou mwen? E zanmi nou ye ou konnen l, ou konnen l byen. Oh, mwen wè moun nan travay, èske m konnen l? An lè w wè moun nan travay, konnen m konnen, konnen m konnen, m konnen, m konn, m konn fondamantal, dayè moun nan pa menm menm nasyon avè m nan. Ata, ebyen m pa gen pwoblèm a sa, ou ka toujou pale avè m, men ki sa w bezwen al pou t al rele, al rele mesye sa fè? Kòman pou m pa voye rele l, e pa mennaj ou li ye, ebyen nan kaka w ap pase pitit moun yo? Non e pa sa! Kounya la mwen menm m t ap rele l aprè. Oh oh. Enben, depi, depi nan renmen wi pou pou w konnen, pou pou moun nan konnen si l ap gen yon bon madanm, pou w konnen si w ap gen yon bon mari. Depi nan renmen pou nou etabli tout prensip, e pa lè nou vin marye non. Oh oh. Enben, bon m konnen, bon m konnen mesye a, kiyès? Didi p ap janm, p ap janm asepte l pral nan poze pil kesyon, p ap janm Enben, kòman pou l te aksepte a, se yon egare l ye? Se yon jòkme l ye pou l aksepte a? Mwen bagay sa, bagay sa, mwen menm, mwen menm bagay sa m pa ladann. Bagay sa oh, si m pataje yon bagay avè w, oubyen e pou m te leve m t ale. Si m te leve m t ale kounye a ou t ap tande pil pawòl ke m pa respekte. Lè w ap vini pòt la t ap fèmen pou nan. Kounye a w t ap tande pa gen respè se se mwen menm avèk Paki ki e nou ki granmoun kay la. Menm lè yon moun te gen laj, depi ou nan kay la, se nou ki granmoun li. Mwen m pa mwen bagay sa, bagay sa franchman. Franchman, franchman, franchman. Oh. Ebyen di m pap ka, m pap ka di w anyen ankò paske si m rele w konsa pou m mete w okouran, tande jan moun nan ap pale w rete sou silans ou pa di anyen ou menm ou pa moun pou moun ap defann dèyè w, ou pa moun konsa. Non, serye. Serye w ap ri, m pa nan tout bagay sa yo. E pa nou, kòman nou fini an? Fini kisa? An, e sa pou l di w menm kòm ou te kòmanse l, mande w si w fini. Enben ranse mwen, ranse mwen sa Didi twòp, ranse mwen sa avè w twòp. Franchman, ranse mwen sa avè w twòp. Kounye a, m tèlman vin ranse avè w, ou pa pran m pou kaporal plis. Egzakteman. Oh. Men e ri, men e ri l ap ri. M tèlman ranse avè w, kounye a ou panse se yon ti jèn menm jan avè w m ye. Mezanmi, kòman nou ye la? Nou anfòm? Mwen, mwen, men lè ou mèt pale, mwen mal fè wout mwen, wa, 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 wa kontinye Gen lè pou nou pa pale de mwen, m pa mal pou m nève, non. M pa ka rele w pou yon bagay serye, m kite pitit mwen pou m al chèche lekòl. M gentan rele w pou m, pou m ka son ti zò, ou menm ou pa moun pou y ap veye pou ou, ou pa moun pou y ap veye pou ou. So, epi kisa ap veye? M di w konsa. Sa son leson ban mwen, ou pa moun pou m, pou y ap veye pou ou. So, ok, ki, eben se sa, sa sa pa t menm bezwen rive la paske kote m di w m prale se nan yon ti fèt e m di w kot kiyès, kay kiyès fèt la ap fèt. M di w men tèl bagay, men tèl bagay. Ou menm menm nan, ou rele Didi, Didi, ou di Didi sa, Didi asepte. M di w, an konsa m pale, ou di Didi sa, konsa m pale. Oh, oh. Eben, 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 konsa w fè. Kounye a mwen, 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 mwen oblije di w kis. Eben, eben, pa son ti bagay m ap fè, se nou de e baz mwen ye. Sa ou son bagay ou ka, ou ka kenbe pou mwen, son ti, son ti, son ti sòti bagay antre jèn fi. Didi se te yon moun li te ye, m te rele l, m te di l sa. Kounye a mwen menm se manman w ak papa w m ap rele pou m di yo sa. Gadon zen mesye. Woy. Map swiv. Men m ale, m al fè wout mwen. Kontinye pale ak Didi w la. Enben, non, m pa ka pale ak Didi. Si m rele yon moun, m di yon moun yon pawòl, moun nan sere l ap ri, l ap ri, l ap ri sansès tankou yon moun ki gen yon maladi foli. E vre wi. Ou wè m pa ka ri pou lajan, tèlman m eksite la. Genlè m konn pawòl la deja. Depi wè m ap ri, m konn pawòl la deja. Enben, ou te konn pawòl la deja. E se m di w vwala, vwala, men tèl bagay. Men non, e granmoun mwen ye. Se, ou wè si m te konn nimewo manman w, e manman m m t ap rele. M granmoun, ou pa ban m respè menm. Oh, m ba w respè, ban m respè a back. Bon, m voye nimewo manman m nan pou ou. Kounya l ap pase m nan kaka nèt. Depi tan w te konn ban m nimewo manman w? Ou wè, ou wè, bon, ou wè kote m pran? Non, se avèk ti brendjenn. Ti brendjenn pa respekte m non. Ala koze, mesye. Kote m pran la? E ranse m ranse avè w twòp. Kounye a w panse se on ti demwazèl m ye menm jan avè w, se on jènjan. M ranse avè w twòp. Ou p ap jwenn mwen ankò tande ok. Enben dakò m kontan. M kontan m te fè ti pale avè w. Menm lè w meprize m ok dakò babay. E kon demwazèl ou ye? Ou pa dakò demwazèl mwen ankò? Non granmoun mwen ye Didi. M pa ka rele w pou fè m sa. Franchman m fache. Ou wè m ri e paske dlo a prèske soti ki fè m, ki fè w wè m ri. Oh, ki dlo prèske sot nan je w la? Ou pa, e bon, ou wè ou poko konnen m fè pou nan pale w de mwen. Oh, sa se yon wonte ou fè m pran. M rele w pou m soufle w yon bagay, se fi a k vin nan chanm mwen. Kounye a, e sa k fè, e sa k fè w wè m pa, ou wè m, m gentan rele w pou m di w bagay la. Kounye a ou menm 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 wa, sa w a fè antanke gason? L ap di, enben oke, m pral pale avè l, e dan w ap griyen. Kounye a ou pran m pou yon makak, ou mèt kale yon grenn fig met nan dyòl mwen, Didi. E pa sa, e pa sa pou l fè ankò. An, a bezwen nan apèl sa toujou? Enben oke, m ale. Enben m ale. Ou nan apèl sa toujou? Dakò, babay. Wi. Mes amours, bagay la gaspiye. Vòlò a. Vòlò a. M oblije ni pa ka di si se prank, si se anyen. Vòlò a pa pran. Pa e son grenn 5 n al manyen an timoun. On grenn 5, on grenn 5, on grenn 5. Pa gen danje. Pa gen danje. Lame a, lame a ap konsantre l pi di. Lame a ap met plis fòs pou n atenn yo. N ap prepare kou, kou touye. Kou touye n ap prepare pou yo. Alò, mes amours, si n te renmen ti tèt videyo a, nou gentan konnen. Pataje l, kite yon kòmantè, guys. Kite yon kòmantè, kite yon kòmantè, mwen renmen nou anpil. Menm love la, menm love. Mayè a pa, mayè a pa pran, men n ap prepare pou li. Nou pèdi yon batay, men n pa pèdi lagè. Pa konsa bagay la di? Nou pa pèdi lagè. N ap prepare yon kou touye. Kou touye n ap prepare pou li. Anpil love pou nou, mes amours. A yon lòt ti videyo. Bye bye! Epi!